Ki pwoblèm li te ye? Paske Gazzman pa pale. Pou listwa! Pou listwa. E pou laverite. Pou laverite. Gazzman chante erè pou listwa. E pou lalin Gazzman ap fè fot. Ou pa ka fè konsa, ou pa ka fè sa di Gazzy. Ou pa ka fè sa. Ou pa ka fè sa konsa. Paske jiskaprezan m jwe ijans la kounya. Ou e pi gran pwoblèm ki pral egziste ant mwen menm e Gazzman, ou il est le bonheur, m pale l de isit la, m di ke Gazzman, mwen m te di pa sound good an fransè. Ou raple w m te di sa isi a. E jiskaprezan Gazzman pa ka chante ou il est le bonheur non pafwa. Dèfwa ou pa konn si se R, si se H, si se W. Ki pwoblèm yo ye? Pwoblèm atikilasyon. Donk, m site sa yo sèlman. Albòm Disip la, mwen menm Dadou DYS, mwen enpoze l nan di yo sa. Men l tèlman l mal pou l download, li lou. E sa, ou wè m t ap pale w, m di w ke yon moun tankou Philippe Saint-Louis pa kapab ap pale pou l di w men albòm nan konpa dirèk men m di w kisa men a sinifi. Ou raple w m ensiste sou sa. Se paske se yon albòm ki lou e se yon albòm ki monotòn. Gazzman pa kapab defann tèt li sa k koz wè an 2018 New York City, l al met ajenou devan Arly pou l mande l padon aprè tout sa l fin fè. Se tanperaman trèt sa yo. E Gazzman ap fè vi l. Wi se vre, yon ti kòb YouTube ka fè Dadou se yon gwo kòb paske tout sa m fè se travay m travay. Avèk ou menm ki chita se moun k ap ba w. Gazzman se moun k al dòmi poutèt yon mayo wi nan wòs. Non se vre. Gazzman ka plase avè w la avèk nenpòt fi poutèt yon mayo nan wòs. Tout sa w gen moun ki ba ou l. Se vre se yon pakèt bagay ke li. Donk Biggy pou listwa. M pap pale de kesyon Gazzy ankò paske se yon atis ki fè anpil bagay. Men m ap di misye finalman Gazzman kapab. Plan B lan m panse ke l ap mal egzekite l, li pa kapab, li pap kapab si l vle ta, si l ta vle e tonton Bicha, li pap kapab paske plan B a l pa li menm. Paske fò w ta yon bon lokitè lè w sou stage pou konekte a moun. Ou pa konekte a moun mon frè. Donk, fòmil ke ou itilize bay blag lan, li pap mache pou ou. Li pap bay rezilta. Paske ou pa, non sèlman ou gen pwoblèm atikilasyon, ou gen pwoblèm nan sa wap di, e dayè, Gazzman se le plus grand trèt ke biznis lan gen de tou lè tan. Mon frè. Mwen m pral fini pou m di, e klè, pa gen anyen ki enpòtan. E Gazzy, Ou wè m pale de chemiz. Gade yon sèl moun y ap mennen nan, y ap mennen nan store. Ou wè l ap di tou, y ap di ba l, y ap fè l achte yon grenn yon grenn soulye, epi li menm pou l achte yon lòt pè. Tout sa l gen se moun ki ba ou l. Nan blofè. Donk, se pou m kapab rive konprann. E m pral tèmine Biggy. Ki di w sa? Di yo sa. Dadou Couleur DYF. Di yo sa. Miami, New York, Haiti. Di yo sa. M pral tèmine Biggy pou ke m di w ke finalman pwoblèm nan pral fini se paske Gazzman fè yon ane avèk yon soulye wouj, m pale l la e l fè tout yon ane avèk yon soulye wouj. E soulye wouj sa e kado yo te fè l kado l wi. Biggy pa gen anyen, pa gen anyen ki enpòtan antre Dadou ki pèsonèl e Gazzy. Se game open ke l ye tonton. Se di ke jwèt la kòmanse. Pinga gen plenyen paske se pa mwen ki kòmanse l. M pa vle di plis ke sa. E m gen bagay pou m di. E m ap di w tèlman mesye a se yon nèg ki sètènman trèt, ki trèt anpil. Gon moman. Ann kite sa. Daniel Larivière di, bon, a li menm, kote w ba a two sa? Pa di m sa li di w non. Non, a li pa ka di m bagay sa. A li pa ta.